Bonswa, ton kaporal. Ou anfòm, ti fi m, kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Mesye Lili, m pa wè w non. Mwen la. Sa non. Sa regle menm? Anyen menm. E manman w, kòman manman w ye menm? Manman m la wi, gras a Dye. M pa janm wè w non. Mwen la. Bibi pa la? Bon, depi maten m konnen m voye Bibi al achte yon ti bagay pou li vin pran ti bagay andedan kay la. Li pa poko janm vini non. Ah, men ok, men sa m ka tann li oubyen? Lili, m gon bagay m bezwen di w, Lili, pitit fi m. Wi, ou mèt pale. M sispèk, m konnen ou konn yon bagay nan sa m pral di a. Ti nonm sa, m te tout vye tounen, tout jounen nan dèyè Bibi. Mwen menm, m pa bezwen ti jennonm sa non, ou pa konn bagay sa, Lili, pitit fi m. Pou byen di w, se pa konnen m pa konnen. Men, ton kaporal, ou pa ka chwazi pou li. Ou pa ka di m pa ka chwazi pou li? Non, non, non. Ou se papa l, se vre, men chwazi a pa ladan l. Men kiyès ki fè l, Lili? Bondye ki fè l. Apre ou fè l, men se vre, men ou pa ka chwazi pou li. Donk, ban m di w, si se Bondye ki chwazi pou moun, daprè lèzòm, pou li menm, li ka fè chwa pa l. Si w al fè yon chwa pou li, li pa renmen l. Epi, se li menm ki pral viv nan kay, ou p ap konnen. Men, Lili, Lili, m ap di w yon bagay, pitit fi m. Men se Bibi se pitit mwen. Mwen, m dwe chwazi pou Bibi, paske se li mwen vle, m te konn kwè Bibi ta vle tou. Pou byen di w, konsèy la menm, li se an premye ou ka bay konsèy la. Men chwazi a, chwazi a pa ladan. Bon, bon, pitit fi m, pitit fi m, m tande sa w di a, pitit fi m. M konprann sa w di a. Bon, ti jennonm nan, m swiv li depi lontan, m swiv li. Li pa yon move moun. Mwen, ti jennonm etidyan sa, li, mwen pa bezwen l, paske mwen menm, li, pitit fi m, mwen m pa etidyan, pitit fi m. Bon. Mwen m pa etidyan, mwen. M ap di w, e sa w pa konnen, se moun ki etidye a, se li menm pou pi pran paske se li menm ki kapte yon bagay nan tèt. Mwen, mwen pa etidye, mwen pa etidye, mwen se vye bèt mwen te konn ap prale nan raje a. Se pou Bibi al pran moun k ap prale bèt nan raje tou. Yon moun k ap ede m li. Mwen m pa nan ti jennonm sa. Cheri, m te vrèman dezole paske yon bagay pou m di w, m te Kisa w gen pou di m? Brèf, konsènan afè etid mwen, ou konnen m gen pou m pati, m al nan inivèsite. Donk, m gen pou m di w. Men sa pase avèk inivèsite a, cheri? Bon, ou konnen, m gen yon bous pou m al nan Kiba, m al fè staj, sa fè m ap kite isi, m ale, m al nan staj. Ou pral kite m? Ah bon, ou konnen konsa lavi. Ou konnen lavi, konsa lavi a ye, cheri. W ap bezwen. Men m ap tounen, cheri, ou mèt poze, m ap tounen. M p ap fè anpil tan, cheri. Lè staj la fini, m ap fè w konnen, n ap toujou pale, cheri. Sa vrèman fè m mal, wi. Mwen menm tou, cheri, men ou konnen konsa lavi a ye. Ou konnen. Fò n al chache lavi a, cheri. Ou konnen. M ap vrèman sonje w. Ni mwen menm tou. M pa ta renmen pou w t ale konsa. W ap kite m pou kont mwen? N ap toujou pale, nou konekte nan lespri cheri, pa pran. Mwen dakò. Ou konnen mwen menm. Sa pa ka fè m anyen. Non, non, sa pa ladan. Afè bèt la ou ka genyen bèt la, men se etidye pou etidye. Fò gen edikasyon. Fò w kenbe yon bagay nan tèt ou anvan pou w aprann tout lòt bagay. Men, lè w fin konn bagay menm sa, kisa w di avèk Bibi menm? Ki konsèy ou pote pou Bibi? Non, m pote konsèy pou li. Men, konsèy la se pou mwen avèk. Liline, m konte sou ou wi, pitit fi m. Dakò, mèsi. Manman, manman, nou leve timoun ansanm. Manman ou wè la, nou leve timoun ansanm nan biskwit la la. Nou leve timoun ansanm. Ok. Èske tout sa m di w yo, èske w kapte yo, èske w renmen sa m di w yo? Mwen, Liline, pitit fi m, ou pa la, se vre. M konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Ou dakò avè m? Men, mwen menm, m pako fin dakò. M pako ap dakò non, pitit fi m. Non, w ap oblije dakò. Bon, pitit fi m, pou m pa derespekte w, m respekte w, pitit fi m. M respekte w anpil. Men, m ap reflechi toujou. Ap gade mwen sa. Pa gen pwoblèm, se pa. M ap rele w, tande papa, m ap rele w. M ap rele w, pa gen pwoblèm. Ok. Ah, si m pa t mache chache jwenn avè w, m pa t ap janm jwenn, m pa t ap janm kwaze avè w si. Cheri, konn desizyon m. M bezwen w mete w nan sans mwen, mete w. Fò w ka konprann mwen paske m gen anpil bagay m ap regle, biznis isit, biznis lòt bò. M di w m poko nan kondisyon pou m al kay paran w. Men fò w ka tann mwen. M pa gen pwoblèm m al kay paran w, men ban m yon tan, ban m yon ti tan pou m jere sa. Ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Ou menm tou, m ta anvi wè w. Se pa nou la jodi a, fò w wè. Wi, wi, wi. M te byen anvi wè w. La, fè ti bo mwen. Bebe, m pap ba w manti. M ap soufri anpil. M wè sa, wi. Mwen menm piti a. M wè sa, m wè fizik la desann. Ou manke m anpil cheri, ou manke m anpil. M pa renmen sa. Ou manke m anpil tou wi. Ou pa ka fè bagay yo konsa. Sèlman poutèt m di w pou al kot manmi a papi. Ou sot ou fache, ou lage sa. Prale. Sa vle di ou pa t renmen m vre. Ou pa t renmen m vre. Ou pa t renmen m vre. Konnen w se fanm dous. Si w te renmen m ou t ap fè sakrifis. Konnen w se fanm dous mwen ye. Konnen m p ap kite w pou pèsòn. Pou anyen. Konprann? Se gade m t ap gade mwen fè pou mwen sa w t ap fè. Sa vle di si m pa t mache chache kote m jwenn avè w, ou pa t ap janm al chache m? M ta prale. M ta prale. M ta prale mon amour. Fanm dous mwen an. Bebe. Jan m t anvi wè w la menm. Jan m swaf. Sa w wè si nou pa sot ti moman nou te pase avan yè ansanm. Ti tan sa nou gen nou pa wè. Depi tout jou sa w pa jwenn avè m. Sa w wè di m si nou pral pase ti moman lakay. Non. Konnen mwen, si m pa t renmen w, m pa t ap fè sa. Fon ti vire mwen cheri, fon ti vire mwen. Fon ti vire mwen cheri. Ann ale. Ey! Ey! Kounye a w pran kòb mwen an vre, w pap ban mwen l? Kounye a m ta pran kòb sa m pral bay li. Ok, ou te mèt pran l, m fè w kado l. M fè w kado l. Kòm e blofe w ap mache blofe fanm, w ap jwenn avèk pa w. M te vle. Monchè konpè, konsèy m te ka ba ou, jan bagay la ye la mon konpè, tifi a renmen ti nèg la, ti nèg la renmen tifi a. Si se mwen ou menm, m ta pral kay ti gason an, m ta al pale avèk paran an pou n chèche jwenn yon rezolisyon. Monchè, kòman di ou, se vle m pa vle ti nonm nan. Se vle m pa fè pou ti nonm nan vin la devan pye. Mwen menm, si m ta vin la, m ta wè ti jennonm sa andidan la, mwen ka fè ti jennonm nan. Antouka, mon konpè, pitit ou e pitit ou li ye, w a fè sa w vle avè l. Bon, mon konpè, lè m vin la m pa wè Bibi, kote l ale? Konpè, pa gen kafe non. Ah, mon konpè, ah, pa gen kafe non. Se pa kò sa k pale, mon konpè, ah. Kote Bibi ale, mon konpè? M voye Bibi al pran ti dlo kay madan blan la. Li pako janm vini non. Oh. Li pako janm vini. Eh, non. Bon, mon konpè. Kilè w pa janm sòti, mon konpè? Pou jan bagay sa ye la, konpè, m ta kontan mal pase kite Bibi la pou kò li. Se nenpòt ki lè m sòti la. M pa konn sa k ap pase andidan non. M pa konn sa k ap pase non. Mwen m pa sòti kite Bibi la non. Antoulèka, mon konpè, sa w pa vle a, e li w ap pran, mon konpè. Ah, mon konpè, pa fè fache. Ah, mon konpè, pa fè fache. Pa fè fache, mon konpè. Pa fè. Ki sa m pa vle? Mwen m di m pa vle ti jennonm nan. M di m pa vle ti jennonm nan. Ou toujou gon fou ankò wi. Toujou gon fou. Madmwazèl, silteplè, yon pale w. Bonjou. Salut. Bonjou. Wi, se mwen menm. Oh, mennaj Lòlò. Ah wi, se sa. Ok, ou pa rekonèt mwen non? Non. Ah, mwen se Lolo. Zanmi Lòlò. Ok. Ou janm pale de mwen? Ah wi, konn ap di m sa wi, ou konnen mwen renmen l anpil. Ok, ok, lè l di m sa. Se sa. E mwen sa nan li menm tou, misye renmen w anpil wi. Wi, mwen menm tou. Bon, m kapab di w, konnen relasyon de jèn, e pafwa gen ti pale, ti diskisyon, men fò nou bat pou nou jere, paske misye renmen w anpil. Deja misye pale m de ou lè l nan baz ansanm avè l, pale m de ou, li renmen w anpil. Fò w jere misye byen pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Ok. Pa gen pwoblèm, w ap di konsa m te wè w. Ou pa t janm vle moutre m. Ou pa t janm vle prezante m avè w. Ah wi, m rekonèt. Kaswalite, non? Bon, m byen kontan rekonèt, ok? Dakò. Yon reyèl plezi. Dakò. Ok, bye bye.